guys! M ap mande w yon ti pasyans nan videyo sa. L ap long. Nan premye pati a ou p ap wè kote m pral avèk konvèsasyon an. Men m garanti w nan mitan an ak nan fen an, w ap wè kote l prale. E rann mwen yon sèvis, pa fè kòmantè toupandan w pa fin tande l, silvouplè. Lè m rantre isit an 1993, te gen yon jenn gason ki te nan kòmansman early trantèn li, ki te rele Konpè Mòlòskòt. Oh my God! Konpè Mòlòskòt. Tout Ayisyen avèk ti radyo yo bò zòrèy yo pou y ap tande Konpè Mòlòskòt. Tout imigran ki rantre Ozetazini, ki te bezwen konnen ki valè nèg k ap fè magouy nan gouvènman an sou Aristide, ki valè vòlè ki nan karantèn yo ki gen nan gouvènman an, ki minis ki vòlè, ki nèg nan dyaspora k ap pote ale bay moun sa yo, ki espyon ki gen nan dyaspora a. Se pou yo tande Mòlòskòt. Mòlòskòt rive nan yon nivo kote l ap vann kasèt emisyon l yo pou l fè kòb, pou l kapab sipòte Mòlòskòt. Cho Mòlòskòt nan radyo pa gen kote pou fè reklam paske se te cho ki te pi cho ki genyen nan Miami. Sepandan, dans les années, m pa konnen 2012, 2013 yo, aprè Martelly eli, nou kòmanse konprann ke Mòlòskòt te gen yon grenn bagay l ap defann. Se te yon dyòb ann Ayiti. Menm jan avèk moun li t ap akize k ap vòlè yo. E lè misye resi jwenn chans li pou l jwenn yon dyòb ann Ayiti a, misye non sèlman fè pi mal ke dyaspora anvan l ki te desann al pran yon dyòb ann Ayiti, men misye fè pi mal ke nèg ann Ayiti ki pa t janm vin dyaspora ke l t ap kritike yo. A yon pwen ke m pa t la, men m gen moun nan gouvènman Martelly a ki di m, lè misye ap travèse Sendomeng, ajan sekirite nan dwann yo ap montre misye kak wòb fanm sou li, epi y ap gade yo menm pandan yo nan palè a. Finalman, prezidan di a kite misye ale. Paske misye pa kapab fè chanjman ke l te di l ap fè, oubyen l te ka fè a, l ap kritike tout moun yo. Men, konpè Mòlòskòt ak bouch li detwi yon bann moun. Bann moun ki pa t, kòman m di sa, sen, men ki te sen ke sen te ye. M konn si m te di li, ki pa t perfect, ki pa t sen, ki pa t perfect, men se sa sèlman peyi a te ka ofri. Gen youn nan pwoblèm ki genyen. Peryòd Mòlòskòt la se te peryòd kasèt. Peryòd Mòlòskòt la se te peryòd ke depi l fin fè yon emisyon, emisyon an evanouyi. Tout sa l di yo elimine. Pa t gen nèg ki te ka kenbe emisyon an. Pa t gen yon nèg ki konn kisa Mòlòskòt pral pale pou te prepare radyo pou w ap tann li pou w konnen jodi a se de wou misye ap pale. And pa genyen tras emisyon sa yo ke Mòlòskòt te pale yo pou moun vin al retounen tande ankò. So, pa konsekan, pa t gen anpil moun ki te ka mennen Mòlòskòt lajistis. Pa konsekan, pa t gen anpil moun ki genyen tras de sa Mòlòskòt k ap di yo. A yon pwen ke kounyela, mwen menm k ap pale la, si w al tape konpè Mòlòskòt, l ap trè difisil pou w jwenn bagay li te konn di an 1993 yo. M sonje, palan de bagay, m sonje mwen menm, yon lè m nan yon, m chita yon kote nan Delray Beach, epi m tande yon mesye k ap pale. Se aprè m vin konnen ke se Mòlòskòt. Misye fè konnen ke l rive ann Ayiti, l te gen yon pwoblèm. Anbasad amerikèn, kèlke pa, yo sezi paspò l. Epi yo sezi paspò li, finalman l fè kout fil kil fo, l fè kout fil li gen pou l fè. Finalman, anbasad la rele l, yo di l, Mesye Mòlòskòt, nou eskize nou pou lefèt ke nou te pran paspò w. Ou mèt vin chèche l nan anbasad. Misye di, jamè m p ap vin chèche l, se anbasadè a menm ak men l ki pou pote l ban mwen nan otèl Montana kote m kouche a. E misye di, surely enough, inèdtan aprè, anbasadè a fè frape pòt li, yo lonje paspò l ba li. Mwen te lè sa, mesye, m fè, woo, gade yon nèg, mesye, gade pouvwa yon nèg genyen, mesye. Men se kounye la m konprann ke si te gen Facebook, se zetwal misye t ap chache, si te gen YouTube, se view l t ap chache. Kòm lè sa, se te moun sèlman ki te gen, se te tele djòl ki te gen, l te jis ap fou, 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 fou. Nèg mòn toujou mòn. E sa l t ap fè? Li t ap tune his horn, jan yo di a. I didn't know m te ka fè sa. Ban m wè ankò. Nèg Plezans mwen yo. Still got it! Anyway. An 2020 an, genyen yon ti mòlòskòt ki pa sou radyo kounye a, ki sou entènèt, ki sou Facebook, ki sou YouTube, ki ap denonse sa k pa fèt byen, ki ap denonse bon moun nan kominote a, k ap detwi bon non moun ki pase dè zane pou yo konstwi. Kite m di w, ti nouvo Mòlòskòt. Mòlòskòt, emisyon l yo pa t konn anrejistre. Men gen moun ki chita kèlkepa, chak grenn emisyon w yo k ap anrejistre l, menm si w wè w efase yo aprè. M vle w fè w konn sa. E gen moun ki genyen pou djòb, sou salè, chak grenn emisyon w yo pou yo tradwi yo an fransè e an anglè. M vle w konn sa. E emisyon sa yo w kite yo pa janm al okenn kote. M ap swiv ti mòlòskòt sa a. M wè, mwen konte nan plizyè flay li fè gen 3 gwo flay ke m pa tande ankenn nan nou relate. Kite m site pou nou. Lè 2 ti dansè yo te mouri nan bagay pral danse nan avèk Misty Jean. Ti mòlòskòt sa a te di Misty Jean gen pou wè anpil avèk lanmò 2 ti jèn ayisyen sa yo. Nou tout kontinye ap ba l zetwal sou Facebook. Nou tout kontinye ap klik sou videyo l yo pou l fè kòb met nan pòch li. Men pa gen youn nan nou ki gen kouraj pou nou di, Yo, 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 yo! Fò w mande Misty Jean eskiz pou akizasyon san fondman sa a ke w te fè a. Dezyèm flay mwen tande ti mòlòskòt sa a fè, nan plizyè flay li fè yo, se mwen. Lè lapolis rantre nan Napo Depo Chili, mwen tande ke Johnson Napoléon gen envestigasyon PDI k ap fèt sou do l. Depi l rive Chili, y ap mare l tankou krab. Napo Depo p ap janm ouvri ankò. Ti Mòlòskòt, brother, mwen fè l piblik pou tout moun wè. Non sèlman yo bay Napo Depo pwodui yo back, yo chaje m sèlman 213 dola pou storage ke pwodui yo te fè tout tan sa nan depo moun yo. Paske yo verifye, yo wè ke m te genyen papye nan SAG pou m te rantre pwodui m yo. Men m pa wè okenn moun, bon m pa wè moun ki sispann gade fatra w yo, mesye Mòlòskòt 2020. Tou senpleman paske ou se yon mantè. Yo poko janm kanpe. Moun pa poko kanpe. Ankò, kite m raple w ke Mòlòskòt se kasèt ki te genyen. Bagay li yo pa t kite tras. Mwen menm, semèn pase a, m aplike pou yon aplikasyon isit. Epi gon konpayi ki rele m ki tcheke pou l fè m pale, pou l montre m, pou m eksplike l tout videyo sa yo ki avèk foto m sou li sou YouTube. Tout bagay sa yo k ap di sou entènèt la sou mwen, eksplike l kòman pou yo ka fè yon salopri tankou m konfyans. So m oblije ap montre, montre ke lekòl mwen gen lisans, montre ke m pa yon nèg ki nan dwòg vre, montre ke m se yon nèg ki m pa gen yon asosyasyon malfèktè ke m fè avèk yo. Sepandan, Ti Mòlòskòt, an fevriye a, ou sonje ou te fè videyo ki efase kounye a ke m genyen kopi, te di ke yo manke kidnape Johnson Napoléon an Ayiti pandan l sot Montay Nwa. Se ou ki te fè pa kidnape l. E m sonje m te mande w, brother, Kouman w fè gen pouvwa pou w fè pa kidnape yon moun pandan kote w chita nan peyi etranje a? Enben, ou nan gang menn. E m sonje w te trè fache ak repons ou yo. Men kounyela a, videyo w yo kòmanse montre chak jou gon diferan gang lidè ann Ayiti ki nan emisyon w yo k ap pale avèk ou, k ap di w ki moun yo kidnape, ki moun yo pa kidnape piblikman. M swete yon lè ou eksplike Leta ki nivo zamitye sa genyen avèk gang lidè yo. But sa k pi enpòtan pou mwen nan videyo sa a, se la m vle rete a. Mesye Mòlòskòt 2020, vèsyon 2020 an. Lafwa dènyè a, yo kidnape Evelyne Sincère. 3 ti vakabon tiye Evelyne Sincère. Evelyne Sincère, paran l soti nan yon pwovens ki rele Brajera nan Plaisance du Sud, kote m soti. Evelyne Sincère se kouzin zanmi m ann Ayiti. Ou monte sou Facebook, ou kolekte yon bann zetwal. Ou fè konnen ke Evelyne Sincère ta sanble fè pati de gang. M poko janm tande ke ou monte pou eskize w. Il arrive que Evelyne Sincère se yon jèn ki t ap chache lanmou. Il arrive que Evelyne Sincère se yon jèn ki t ap chache soti nan Siyon pou l gon pi vi ki pi byen. Paske li jwenn yon vakabon sou entènèt la ki mete rad doktè sou li. Epi l al rankontre l nan kafou ayewopò, paske Evelyne Sincère panse ke nan wout kafou ayewopò petèt li t ap jwenn yon nèg ki mennen l Laplèn. Petèt li t ap jwenn yon nèg ki mennen l Juvena. Petèt li t ap jwenn yon nèg mennen l Petyonvil, e Pèleren, e anwo Kenskòf al abite pou l chanje lavi l, pou l te ka chanje lavi paran l yo tou. Men Mòlòskòt vèsyon 2020 brother. Ou touye Evelyne 2 fwa! Lè w fè tout moun ret kwè ke se yon timoun ki te asosye nan gang san w pa konn anyen. Kite m fè Evelyne Sincère yon pwomès nan videyo sa brother. Mwen Johnson Napoléon. Paran Evelyne Sincère pa gen lajan pou l trennen w lajistis. Mwen gentan trennen w lajistis deja. E m ap peye kèlkeswa lajan kil fo a pou m fè w kanpe yon jou sou entènèt sa a pou w di mwen se mantè. M prezante eskiz mwen a Johnson Napoléon e m prezante eskiz piblik mwen a paran Evelyne Sincère. M ap fè l tou pou plizyè lòt jèn ayisyen oubyen lòt ayisyen ke w ki gen gwo non, tankou Wendell Théodore ann Ayiti ke w ap w ap ou chèche elimine, tankou Valery Numa, tankou Bob C, tankou Christina, Christine Coupet, brother. M ap fè l pou moun sa yo ki gen kòb wi, ki pa vle atake w, men Mwen menm m ap fè l pou yo, men m ap fè l bokou plis brother. M ap kontinye fè l, e pa m ap fè l non, m ap kontinye fè l pou Evelyne Sincère. Ou tiye tifi a yon dezyèm fwa. To a point where mwen pran telefòn mwen, m rele yon zanmi an Ayiti, m di l brother m vle ede fè antèman l. Misye di m brother, pa foure bouch ou nan bagay sa. Tifi a se nan gang li te ye. E videyo w yo gen pou wè anpil avèk konvèsasyon sa brother. Li pa twò ta pou chanje lavi w man. Ou ka fè kòb w ap fè sou Facebook yo byen. Ou ka fè zetwal sou Facebook san pwoblèm byen pandan w ap bay bon enfòmasyon. Ou ka fè kòb sou YouTube ou yo byen pandan w ap bay bon enfòmasyon. Ou gen plas ou nan sosyete ayisyèn nan brother. Gen anpil tenten deyò a brother ke w ka deklare tout bon. Gen anpil nèg tout bon vre brother k ap bay peyi sa pwoblèm ke w ka fè kòb byen avèk sa brother. But monte sou entènèt brother pou ap detwi lavi moun sitou yon moun tankou Evelyne Sincère ki jwenn lavi l lanmò l nan sitiyasyon ke nou tout konnen kounye a ki vin pi klè a bro. Pa bon fason an. Ou wè sa k rive avèk Mòlòskòt? Li vivan toujou. Men brother pa gen yon moun ki ba l enpòtans ankò l te gen nan sosyete an 1993, 94, 96 yo. M swete w pran ti mesaj sa kòm yon lèt damou pou m di w bro, Mòlòskòt vèsyon 2020 an, gade pou w wè si w ka rekòmanse reprann ou. Otreman, brother, w ap rive yon lè w ap mache, men w p ap moun, pa gen moun k ap pran tande sa w ap di yo ankò. Annatandan, mwen menm avè w, ou konn jou randevou nou an. Ou konn jou kilè randevou nou ye, avoka w pale ak avoka m. So, n a kwaze. Kòm ou te di w bezwen wè m, n ap kwaze. And a ou menm k ap gade mwen, m ankouraje w pa sipòte vakabon k ap fè tenten sou entènèt la pou fè kòb. Vakabon depi yo parèt y ap mande w fè anba live mwen an jòn ak etwal. Tou senpleman paske yo jwe sou kòd emosyonèl ou epi y ap detwi non moun serye. I love you. Bye bye. Mwah.